Bonjou bonswa la famiy avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Nap fè efò wi, nap fè efò ak maladi a e se sak fè nou la pou nou kapab pote enfòmasyon ba ou. Si m mande w eske tout bagay ok, wap di m nap debat. E si ou menm tou ou mande m eske tout bagay ok, map di w ben map fè efò. Dans la soirée du 11, genyen yon enfòmasyon ki ap sikile nan lari an. Il était 9 heures du soir, kote ke enfòmasyon an di Ariel Henry demisyone. Genyen Radyo Mega ki pral bay enfòmasyon sa ki di ke Ariel Henry, ebyen, ta sou wout la pou l demisyone paske tout bagay gentan fini. E Ariel Henry ta sipoze fè yon ti videyo pou anonse sa demisyon. Anpil moun kòmanse kontan. Zòn yo chofe paske se sa yo t ap tann la demisyon du premye ministre Ariel Henry. Anpil moun poko fin kwè. Li pral fè minwi lè anpil nan moun sa yo ki pa kwè ta pral sòti sou ti videyo sa. Frè m, sè m, depi plis pase yon semèn, peyi nou an ap viv yon ogmantasyon zak vyolans, tout sòt vyolans ki ap fèt kont popilasyon an. Nou wè asasina, atak kont fòs de lòd yo, piyaj sistematik a destriksyon batiman piblik e batiman prive. Sa fè nou mal e sa revòlte nou. Tout moun sa yo ki ap mouri la. Gouvènman m ap dirije a pa ka rete ensansib devan sitiyasyon sa. Kankou m toujou di li, pa gen okenn sakrifis ki twò gran pou peyi nou an, Ayiti. Gouvènman ap dirije a, aprè Konsèy dè Minis aswè a, aksepte pou l mete an plas yon konsèy prezidansyèl de tranzisyon. Manm konsèy sa yo pral chwazi aprè yon antant ant diferan sektè lavi nasyonal. Gouvènman ke m ap dirije a ap retire kò l imedyatman aprè enstalasyon konsèy sa a e l ap kontinye ekspedye afè kourant yo jiskaske yo deziye yon premye minis e yon gouvènman. Ayiti bezwen lapè. Ayiti bezwen stabilite. Ayiti bezwen yon devlopman dirab. Ayiti bezwen rebati enstitisyon demokratik li yo. M ap mande tout Ayisyèn ak tout Ayisyen yo pou yo rete kalm, kè poze, e pou yo fè tou sa yo kapab pou ke lapè retounen, de mèm ke stabilite, tou sa le pli rapidman posib pou byen peyi a. Mwen vle remèsye pèp ayisyen an pou opòtinite ke l ban m, ensi ke tout ekip gouvènmantal la, pou l sèvi l avèk entegrite, sajès e onè. Que Dieu bénit Ayiti nou an. Mèsi. Mwen fè plizyè konsta pa rapò ak videyo a. Ok? Plizyè konsta. Ariel Henry pa t janm panse ke se nan nivo sa a yo t ap desann li. Se yon videyo ki filme ak yon telefòn, pa de kamera paske la ou il est, bon sa kab pran twòp tan. Ok? Dezyèm bagay, se la pèsòn ki me konsène. Moun k ap pale nan videyo a, se yon moun ki regrèt. Se yon moun ki ou wè vizaj defèt nan li. Se yon moun, m ta kapab di, ki ta toujou renmen sou pouvwa. Men se yon moun ki o final sanble malmene, pyetine e, m ta kapab di, avili menm. Ariel nan kout mesaj sila a, li anvi fè konprann ke li se yon moun ki t ap batay pou peyi a. Te gen volonte lakay li pou te chanje bagay yo nan peyi a. Te gen volonte lakay li pou te kapab chanje bagay yo via le gouvernement qu'il dirige. Or, etranj paradoksal, on moun ki te gen volonte pou te kapab rezoud on seri de pwoblèm, on moun ki te gen anpil konpasyon lakay li, jenewozite, mansyetid, tou sa, epi lè moun ap mouri pa pil, pa pakèt nan peyi a, li pa t janm di anyen. Lè moun ap tonbe, y ap kidnape moun, Ariel Henry pa t janm di anyen. Men kounye a, te gen yon volonte a la fen pou dire ke que Dieu protège Haïti. Haïti ou renmen an oubyen Haïti ke ou rayi a. Paske lè ou te nan yon misyon, on vous a proposé de tout détruire. Epi, ou nan chan an, w ap detwi, w ap kraze brize. E menm moun sa a ki te pwopoze w pou fè sa a, se li menm ki pral di w halte la. Konprann byen wi. Se li ankò k pral di w halte la. Depi kèk jou, Ariel Henry kote yo mete li a, se yon nèg kòmsi ki sòti lè li ka pral manje yon ti bagay. Men Ariel pa janm sòti. Ariel sanse an izolman la ou il è. E gen lòt bagay ki enterese mesye dam k ap siveye Ariel yo. Yo kòmanse poze Ariel kestyon sou yon seri de dosye. Kòm jij ki t ap tande anpil otorite nan peyi a la sou dosye Jovenel Moïse lan, ebyen jij sa a se lakay Ariel li te al tande Ariel, men kite m di nou, nan entènasyonal la yo poze Ariel kèk ti kestyon pa rapò ak asasina Jovenel Moïse. Se yon bèl egzanp. Imajine w yon nèg ki moute, ou moute, ou moute, ou tonbe. Ariel tonbe. Pa gen pèsòn ki te konprann ke Ariel ta pral tonbe. Kounye a, grenn bagay pou nou di tèt nou, moun ki t ap chache pen nan Ariel, moun ki t ap fè vakam pou Ariel, An nou padone yo, men pandan n ap di yo, Ayiti gen pou l pa yon savann yon jou. M ap mande pitye pou tout moun ki pwòch Ariel Henry militan pou yo toujou viv avè yo nan sosyete a. Men ba yo distans yo. Ok ba yo distans yo. Ariel Henry demisyone kisa k pral pase? Ok paske menm nan diskou a li di menm bagay avèk caricom. Se yon konsèy prezidansyèl. Konsèy prezidansyèl sa tande byen wi l ap genyen plizyè manm ladan l. Kounye a konsèy prezidansyèl sa pral genyen de konsè avèk tout moun ki nan peyi a, tout sektè, tout gwoupman politik pou yo chwazi yon premye minis. Eske premye minis sa se ap Ariel non? Istwa sa deja tèmine, se fini, chapit sa nou mèt fèmen l. Men toutotan Konsèy prezidansyèl sa li pa monte. Tande byen wi pèp ayisyen. Konsèy prezidansyèl sa li pa gen chans pou l chwazi yon premye minis. Gouvènman ki la a genyen tout lajès pou li likide lèzafè kourant de leta. Likide afè kourant nan sans ke ebyen moun ki la yo piske gen yon gouvèneman ki poko mete an plas, yo poko ranplase yo, pou mye dir, ebyen yo menm yo la, y ap koupe rache toujou. An atandan, gouvènman an vini, li ranplase yo, epi yo menm, yo vire do yo y ale. Kounye a, ou pa poze tèt ou kesyon pou di, ki kantite gagòt ki pral fèt nan Leta a la a, nan ti peryòd likide afè kourant lan, Paske gon pakèt nèg ki la a, y ap tou pwofite plen valiz yo pou yo ale. Konprann wi. Gon pakèt nèg la a, y ap pwofite plen sak yo pou yo ale. Sa se sa ki sou tab la. Ariel pa la, ap gen yon konsèy prezidansyèl. Konsèy prezidansyèl la, li pral mete yon gouvèneman. Imedyatman, gouvèneman sa li menm, yo anonse li. E se konsa, tout rès gouvèneman Ariel lan, y ap retire kò yo paske yo menm yo t ap likide lèzafè kourant. Ann al poze tèt nou yon kesyon pou kouwè l ye la, kiyès ki kapab nan konsèy de tranzisyon an e kiyès tou ki kapab nouvo premye minis? Antouka, kite m di nou caricom li menm, li mete 4 kritè pou yon moun kapab manm konsèy prezidansyèl la daprè Premyè minis Barbad la, Mia Mottley. Moun sa a, li pa dwe kondane oubyen sous le coup d'une condamnation pour crime. Tande byen wi. Pou l ta sou wout pou yo ta kondane l oubyen li ta kondane deja. Li pa dwe tou enkilpe nan anyen. Li pa dwe kandida pou pwochèn eleksyon yo. Adere ak rezolisyon l'ONU an konsènan deplwaman fòs miltinasyonal. Fòk li aksepte pou on fòs antre nan peyi an. Fòk li pa kandida nan pwochèn eleksyon yo. Fòk se pa on moun ki enkilpe. Epi se pa on moun ki te kondane oubyen ki m ta kapab di yo pral kondane. Bon, lè nèg yo fè sa, yo sèlman di pa de chans pou Guy Philippe. Kontrèman jan anpil moun swete sa e anpil moun wè l tou, Guy Philippe se t ap yon eleman enpòtan pou ta kapab vin okipe yon pòs de wo nivo nan peyi a la pou pèmèt peyi a redemare, ebyen yo fèmen pòt la sou Guy Philippe. Tande byen wi, nèg yo fèmen pòt la sou Guy Philippe. Epi pou tout moun k ap pale pou Guy Philippe bagay sa yo, ou konn sa blan an di la? Blan an di ey, bann tchanpan, met kò nou yon kote. Ariel ki t ap sèvi ak blan an, travay pou blan an, blan an di ey tchanpan, met kò w yon kote. Ou wè bandi yo? Bandi yo k ap batay la pou jwenn amnisti? Menm lè w wè Jimmy Cherizier di se pa vre, men, men yo dèyè amnisti yo. Blan di mete kò nou yon kote. Wa sonje m di w, ou menm k ap tande emisyon sa a, depi w wè blan an vle, l ap fè nèg sa yo poze, nèg ak zam yo. Depi blan an vle, l ap fè yo poze paske l ap sèlman di yo, ekoute, poze may nou. Konprann wi. Sa vle di gon pakèt bagay k ap pase nan peyi a la wè blan di, ey, bann tchanpan, poze may nou. Sa vle di kisa? Se blan k pou rezoud pwoblèm pou nou, se blan k pou fè nou al chita Jamayik, se blan ki pou fè nou al chita pou nou pale. Mantalite esklav paske plizyè fwa nou reyini, nou pa janm fè anyen serye, nou prefere ap batay antre nou. Men blan an kou l vini l di, men leson a apprendre. N ap kouri aprann li paske se blan ki pale. Men nou pa serye non nou menm pèp ayisyen. Nou pa serye non. Nan tout sa nou ye, se blan k pou vini ak yon pwopozisyon, oubyen se blan k pou di nou men sa pou nou fè. E a lenperatif ankò wi silvouplè. Sa pa enjerans ankò. Sa pa enjerans ankò paske se chèf yo chèf nan peyi w. Yo vin pase w lòd. Kounye a la, ann al di tèt nou rapid vit. Ariel pa la, men André Michel ap negosye. André Michel nan dyalòg yo. Se sa a wi. Pandan nou di ke n ap batay kont sistèm nan. Pandan ke Jimmy Cherizier ak gwo zam ni nan men l, li pran lari, li ta renmen bagay yo chanje. Epi, kiyès ki chita sou tab negosyasyon pandan Barbecue nan lari a gwo zam nan men l, se André Michel. Ayayay, gade yon peyi papa. M pa konn si nou konprann sa m di nou an. Men, peyi a mesye gon lè k rive, fòk nou wè lòt moun nan peyizaj politik la. Kite m di nou, gen diskisyon ki pete. Nèg toutouni yo daprè yon tweet de Wendy Phel, yo imilye Mèt André Michel pandan rankont caricom ap fèt avèk aktè politik yo. Alòske diskisyon yo ap fèt pou konnen ki sektè k ap reprezante nan konsèy prezidansyèl la, Mèt André Michel voye pye pou l fè konnen akò 21 desanm nan poko deside. Rapidman, reprezantan toutouni yo replike. Yo konteste lidèchip André Michel ki vle konpoze ak rès sinyatè akò ki te bay Ariel pouvwa ak pwòp volonte l. Toutouni fè konnen depi 30 mwa y ap koube anba volonte André. Dezòmè se fini. Bravo ti mesye. Menm lè m gen dwa pa dakò avèk nou nan yon seri de pwen, men la m bat bravo. Afè bagay kòmsi yon nèg konprann jounen jodi a la a, paske w se yon politisyen, ou se yon mafya, epi pou tout moun bese tèt devan w. Tout moun gen opòtinite, tout moun gen kapasite pou pale. Depi w ka pale pou peyi a pale pou li. Men jounen jodi a la sa byen fè m mal pou wè se André Michel ki vin nan rankont ki ta anvi bay nèg leson. Humm! Mesye, nou pa serye kounye a mesye. Ann al nan yon lòt reyalite. Mesye gang yo, nèg ki gen zam nan men yo, an nou fè efò pou n voye pitit nou lekòl. An nou fè efò si n te fè mwayen 2, omwen pitit nou a fè filo. Si n te fè yon bout katriyèm, omwen pitit nou a inivèsitè. Nou konn poukisa? Tout nèg ki chita sou tab la la k ap negosye, se pa nèg sòt. E anpil nan nèg sa yo ki ap negosye, yo pa kenbe zam. Tande byen sa m ap di nou an wi. Men nou menm chans pou nou. Se zam nan ki nan men nou. Se avè l nou kapab fè revandikasyon nou pase. Fè an sòt ke demen si Dye ve, pitit ou pa pot zam nan. Paske toutotan pitit ou ap pot zam nan, y ap konsidere li tankou esklav. Y ap jwe nan mantalite l. Y ap fè l touye, piye, kidnape pou yo. Pandan ke yo menm pitit yo ap nan inivèsite. Si André Michel te konn kenbe zam jounen jodi a la, Ariel Henry ale, André Michel pa t ap la pou l ap negosye. Konprann byen wi sa m ap di nou an. On nèg ou ka kritike André Michel, ou ka di l tout bagay. Men èske ou ka di s on kreten, s on moun sòt? Non, ou pa ka di l sa. Ebyen, jounen jodi a la mesye kite m di nou, nou gon moun pou nou voye. Nou wè kiyès nou voye. Moun nou voye a sa pa vle di ke l bandi non, pou otan. Pandan zam nan nan men w nan li tap bèl pou tout nèg wè kòmsi se yon seri de nèg fòme ki kenbe zam e pou di ke yap sove peyi yo. Kit ou renmen mesaj la, kit ou pa renmen l, mwen pran risk mwen pote l ba ou. E m di w sa ankò, si André Michel te konn kenbe zam, li pa tap nan negosyasyon pou chache ap domine moun nan rankont. Konprann byen. Kounya la, nèg yo pral degaje yo pou yo fè konsèy prezidansyèl. Antouka pèp la ap tann li menm e pèp la swete ke tout bagay kapab nan plas yo. Dosye Ariel Henry, li toutafè espesyal nan moman sa a e quel est l'avenir du premye minis ou de lansyen premye minis, pèsòn moun pa konnen. Ki avni Ayiti? Pèsòn moun poko ka di anyen. Antouka, nou pral tande yon pati nan entèvansyon pwofesè Jean Marie Théodat nan kad ribrik Invité du jour sur Radio Télé Métropole. Haïti n'est pas un pays maudit, que nous ne sommes pas, on va dire, le shithole que l'autre prétendait dans son discours plein de haine et d'arrogance, mais que nous restons la perle des Antilles, nous restons la fille aînée de la négritude, le pays de Toussaint Louverture, de Jean-Jacques Dessalines, le pays de Jacques Roumain aussi. Donc, pour, en quelque sorte, défendre l'Haïti éternelle qui a fait de nous ce que nous sommes. Pwofesè, èske nou kapab genyen menm fyète ke nou te genyen lontan an, pou n ap di, pou n di la perle des Antilles, menm si nou ta toujou rete l? Dotan ke anpil ekriven di ke la perle des Antilles, ce n'est pas pour les Haïtiens. La perle des Antilles, c'était pour les autres, parce que c'est eux qui exploitaient le pays. Èske nou genyen menm elan de fyète pou nou di nous sommes la première république noire indépendante et autres, avèk sa k ap pase la yo jodi a? Gen de fason pou entèprete fyète sa a. Youn, se yon fason, m ta kapab di, nasyonalis et naïve, qui consiste à s'imaginer qu'il suffit de réciter la Dessalinienne, d'agiter le drapeau, et que, comme par miracle, le pays va aller mieux. Comme quoi, il suffit de répéter l'épopée, de réciter oralement l'épopée de Vertières pour que tous nos maux soient consolés. Pas du tout. Mwen, m pa ladan. Mwen, mwen kwè, okontrè, ke fyète nou, li se konsekans de on eritaj. Li se konsekans de on misyon ke yo ba ou. Ann di ke se la fierté du colonel sur le champ de bataille qui doit mener une troupe de soldats à la victoire. Sa pa vle di pou otan ke kolonèl la, li gentan vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué, men se la fierté du caractère solennel de la mission. Nou menm Ayisyen, lè yo di ke, lè Aimé Césaire di ke s'il y a un pays où la négritude s'est mise debout pour la première fois, c'est Haïti. Sa vle di ke lè se ou menm ki an premye te releve on defi, ou gon sòt de responsabilité solennelle à ne pas baisser la garde, on responsabilité solennelle à continuer le combat, parce que tout le monde a les yeux collés sur Haïti. Pou ki tèt ki sa? Pou ki sa? Paske se an Ayiti ke le principe de liberté, d'égalité entre les humains est devenu véritablement universel. Se nou menm ki montre ke ce n'était pas l'apanage ou le privilège des Blancs ou le privilège des riches, mais que c'était un principe éthique universel et ke tout moun te dwe konnen. Se Ayiti ki, an 1801, par la Constitution de Toussaint Louverture, a aboli pour la première fois l'esclavage dans toute la partie occidentale, dans tout l'hémisphère occidental. Se on fason pou n di ke fyète nou, se pa on fyète de pakoti, se pa on fyète de kanaval, se on fyète solennèl compte tenu du caractère sacré de notre mission. Et c'est peut-être ça que, pour répondre encore à la question de tout à l'heure, kijan m santi m lè yo ban m pawòl pou m pale de Ayiti, m santi m fyè paske m konnen ke mesaj m ap bay la, mesaj ke m ap transmèt la, se on mesaj ki ap travèse istwa Dayiti depi omwen 8 jenerasyon, ki soti depi Makandal rive jiska jusqu'au maître Monferrier Dorval, pou montre w mes références à la fois éthiques et philosophiques dans notre histoire d'Haïti, pou di ke se menm aspiration à la liberté, à l'égalité, à la justice ki travèse notre histoire comme une colonne vertébrale, comme un fil rouge, e mwen menm, mwen santi ke se misyon sa a mwen vini pou m defann. Donk, si w ap fè l an konsyans, ou pa ka fè l san fyète, ou pa ka fè l sans un certain enthousiasme. Ou kwè ke jodi an gen posibilite pou n pa ale pli ba, pou n pa ale pli lwen nan sa k ap pase yo? Ou kwè gen posibilite? Si wi, kijan w wè n kapab soti nan sa n ye a la, pwofesè? Lan yon batay tankou sa n ap viv la la, gen de fason pou wè, pou anvizaje la continuation de la lutte. Youn, se l'espoir, l'autre, c'est le courage. Ou bezwen de bagay sa yo. Espoir de gagner et courage de combattre. Nou menm an Ayiti, nou te toujou gen kouraj. Sa, m gen enpresyon ke depi lè nou monte sou, depi lè nou desann bato a, il fallait du courage pour survivre à la traversée. Courage pour survivre aux coups de fouet. Courage pour survivre au crachat, à la violence de l'esclavage. Donc, nous sommes tous des survivants. Donc, dans ce sens, c'est le courage qui est inscrit dans notre ADN. Maintenant, quant à l'espoir, j'ai envie de dire que Haïti s'est toujours battu le dos au mur. Nous nous sommes battus à Vertières avec le sentiment d'être seuls au monde, même si les Anglais étaient en embuscade dans la baie pour rattraper les troupes de Rochambeau qui essayaient de fuir. Mais c'est le sang haïtien qui a coulé pour notre indépendance, c'est le sang haïtien qui continue de couler pour la survie de notre société. Et nou pa janm gen yon espwa o bout. Sètadi ke depi 220 an ke peyi sa a endepandan, peyizan an toujou ap goumen pou l jwenn dlo, pou l jwenn sèvis, pou l jwenn lekòl, pou l jwenn elektrisite, pou l jwenn swen, san ke l pa janm jwenn yo. Donk, pa janm gon mirak ki fèt. Donk, pèp sa a se yon pèp k ap goumen, k ap trimen san espwa depi plis de 220 an. Donk, san espwa, wi, men jodi an, jodi an, pwofesè, batay sa a l ap mennen an, m pa, nou pa menm ka konprann poukisa n ap goumen an la a. Nou pa menm ka konprann poukisa se nou menm ankò youn k ap dechire lòt. Se sa k pi mal yo k ap soufri jodi an. Se ti machann nan k pa kapab al vann. Se ti malere an jodi an la ki pa ka voye pitit li lekòl, ki oblije ap pèdi plizyè ane. Se sou nou ankò y ap tire e se pa etranje k ap tire. Menm si ke se etranje ki vann nou zam nan, se etranje ki ap regle zafè l tou, men se nou menm ankò youn k ap tire sou lòt. Se nou menm y ap kidnape. Se madanm nou, se mennaj nou, se sè nou, se manman nou ke moun menm nasyon avèk nou ap tòtire, ap vyole. Nou pa wè, nou pa wè okenn noblès nan batay sa a, pwofesè. Malheureusement, ce n'est pas non plus une guerre civile. Au sens que Ayiti pa gen ni konfli relijye, ni konfli etnik, ni konfli de territoire. Nou pa menm kapab rele sa yon konfli sosyal pou ta di ke ce sont des pauvres k ap goumen contre des riches. Paske tout nèg sa yo, les Izo, les Ti Lapli, les Barbecue, nèg sa yo e milyonè yo ye. Lajan sal, on lajan dyab, on lajan ranje. Men, anfèt, nou asiste la, si nou kapab fè yon analiz un peu distanciée, a sa m ta kapab rele la brutalisation de la scène publique. Sètadi ke on dérapage vers la caricature d'un système qui serait un système, on va dire, libéral, kote chen manje chen, kote les plus forts l'emportent sur les plus faibles, kote dans une sorte de darwinisme social et nu, pa gen okenn fòm d'arbitrage politique ou social pou ta eseye mitije les relations. Donk, nèg sa yo ap fè nou fè l'expérience de la politique à l'âge zéro de l'expérience sociale. Comme si, en fait, c'était la loi de la jungle. Mais en fait, sa ke nou dwe kenbe à l'esprit, c'est que c'est une fausse loi de la jungle. Paske lè nou di l konsa, nou gen enpresyon ke Ayiti se yon chen manje chen li ye et que face à Barbecue, il n'y a que d'autres barbecues pour essayer de lui donner le change. Mais non, en fait, il y a encore des intellectuels, il y a des professionnels, des médecins, des, mwen, m gon pakèt kolèg, m ap panse a Picard, m ap panse a pwofesè Ronald Jean-Jacques, m ap panse a Bérard Senatus, m ap panse a Laënnec Hurbon, m ap panse a Arnold Antonin, ki pandan tout tan ke n ap pale a la, yo menm yo la, y ap ansenye, y ap chèche, y ap ekri, y ap fè film, yo kontinye ap mentni vivan. Gade ou menm, Wendel, w ap fè yon emisyon de kalite ki mentni son exigence d'excellence et de ponctualité vis-à-vis du public. Mais tout ça, c'est le signe d'une Haïti qui marche. M p ap di ke ce sont des, que c'est suffisant pou nou kenbe espwa, men menm, mwen menm, a chak fwa ke mwen rele lakay, a chak fwa ke m gen de nouvèl ke entèl kontinye ap ekri, entèl kontinye ap pibliye, entèl kontinye al fè kou malgre tout risk ke li pran pou l ale, m di, eben, c'est de cette Haïti éternelle que moi j'ai envie de témoigner. Wi, men sa vle di, sa vle di osi, pwofesè, le fait ke w ap poze kesyon sou yo, se ke ou genyen menm preyokipasyon avèk yo menm ki sou teren an la, paske la question que l'on se pose aujourd'hui, c'est pour combien de temps encore on aura à tenir, professeur? On est obligé de se poser la question, puisque gen de bagay, jusque là, nou pa santi ke gen de répons de l'État, paske tout senbòl Leta tonbe jodi an. Se komisarya ki tonbe, ki atake, yo brile, se tantativ pou pran palè nasyonal, se sa, c'est notre réalité aujourd'hui, professeur Jean-Marie Théodate. Ebyen, se la ke nou pa kapab pale de espwa ankò, men nou oblije di ke se kouraj ki rete nou. Courage pour serrer les dents, courage pour serrer les poings, et courage surtout pour serrer la porte, paske tout zanmi sa yo n ap pale a la, y ap viv. Mwen menm se Arnold Antonin ki te di m nan telefòn, li di m jodi a n ap viv tankou rat. Tout moun kache nan yon twou, se tann gon ti akalmi deyò a pou kouri al fè sa w bezwen epi kouri antre vin kache lakay ou. Men sa pa yon vi nan yon peyi osi manifik. Sètadi ke n ap viv bò kote yon lanmè, nou pa menm kapab al naje ladan l. N ap viv lan yon peyi de montagne, de terre absolument sublime, men nou pa fouti al vizite yo. Donk, mwen menm, m pataje enkyetid ke ou fòmile la, Wendel, pou di, jiska kan? Konbyen tan n ap kapab sipòte sa, an sachan ke pandan ke nou menm n ap pale la, pandan ke n ap tann nan, gen de moun k ap tann, men konkrètman kisa? Y ap tann pou yo fè yon dyaliz pou yo. Y ap tann pou yon medikaman rive pou kapab soulaje penn yo. Ou imajine yon moun jodi a ou gen kansè an Ayiti, w ap chache yon dòz de mòfin pou ta kapab soulaje doulè sa a, epi ou pa kapab sòti. Kòmanse gen ripti, hein? Kòmanse gen ripti de anpil medikaman. Anpil medikaman, sètadi ke pandan n ap tann nan, gen moun k ap mouri anfèt, gen moun k ap soufri, e se pa rapò a tout soufrans, tout doulè silansyez sa a ke nou menm nou anvi tire sur la sonnette d'alarme pou n di la kominote entènasyonal, a tou sa ki vle, a tou sa ki kapab, ede nou, paske pèp la, li mande rale yon souf, anfèt, nou pa kapab ankò. Mèsi pwofesè. Nou pral pran poz lan. Entre autres points ke m ap genyen pou mwen avèk ou lè nou retounen, se sa ki un petit peu domine aktyalite a pandan wikenn lan. Se des anbasad ki deside evakye pèsonèl non esansyèl yo, des elikoptè t ap sirvole Pòtoprens pandan tout wikenn nan. Notamman, ta genyen 3 peyi ki enplike nan kesyon sa, le Japon, l'Allemagne et les États-Unis. Donk, m ap pran reyaksyon w lè m tounen sou sa. Ankò yon fwa, mèsi pou disponibilite w. Avèk plezi. Poursuivez, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télémétropole. Le professeur Jean-Marie Théodat est l'invité de la rubrique Le Point de ce matin. À tout à l'heure, après la pause. Le Point est une courtoisie de la BNC, Arcordia Shipping, les pompes solaires, Chimg, Unipièce et Lissa Lotto. Bienvenue à la deuxième partie de la rubrique Le Point de ce matin. Avec nous, le professeur Jean-Marie Théodat. Pwofesè, avan menm ke m poze w kesyon sou evakyasyon pèsonèl non esansyèl de ces ambassades, bon, dabò, m kwè ke Kanada di li menm, jiska prezan, y ap fè yon, y ap kenbe toujou. Kite m pataje kesyon yon oditè, yon fidèl oditè Metropole, ki di ke depi kèlke tan, ou, tankou jan m te di w li talè a, ou régulièrement sollicité dans les médias étrangers. Au-delà de cette prise de parole, à quel niveau vous vous voyez dans la participation d'actions concrètes, actions politiques, ou même prise de pouvoir notamment? Question d'un auditeur. Alors, cet auditeur ressemble à s'y méprendre à mon ami Harold Jean-Gilles, Gilou, comme je l'appelle, qui me posait cette même question pas plus tard que ce matin. Et ma réponse est simple et directe. Je joue mon rôle depuis aujourd'hui près de plus de 30 ans en Haïti, c'est-à-dire mon rôle d'éveilleur de conscience, mon rôle de professeur, mon rôle de chercheur. Et m kwè ke si chak moun an Ayiti te kontante yo de jwe wòl yo, de jwe patisyon ke yo te aprann nan, san gade nan patisyon sou kote, lè sa nou t ap gen yon òkès, djaz la t ap sonnen pi byen. Donk mwen menm, wòl pa mwen, à l'avenir, comme hier, comme aujourd'hui, c'est, c'était et ce sera toujours le rôle de professeur, le rôle d'éveilleur de conscience, le rôle de vigie de notre identité nationale et m pa wè tèt mwen k ap fè lòt bagay. Ok, mèsi. Mentnan, évacuation des membres du personnel, les membres des personnels de certaines ambassades à Port-au-Prince. Kisa w panse de inisyativ sa ke yo pran? Sa tradui, alò, qu'est-ce que ça traduit pour vous? Bon, li tradui dezarwa jeneralize. Sa vle di ke Leta ayisyen ki ta sanse garanti anbasad sa yo, paske lè w gen yon anbasad anndan yon peyi, se Leta peyi kote li sitiye a ki sanse asire sekirite l. Paske militè ameriken pa kapab ap defann yon anbasad amerikèn, militè kanadyen pa kapab ap defann yon anbasad kanadyèn sou teritwa nou an. Sa vle di ke, anfèt, yo pèdi konfyans lan Leta. Sa vle di ke yo pa fè ni lapolis nou an, ni Leta, ni lame, sa ki rete de lame a, konfyans pou ta asire sekirite yo. Ce qui est un mauvais signal du point de vue des relations diplomatiques. Ayiti ta gen dwa pwoteste. Si Ayiti se te yon vrè Eta, si Ariel Henry te la, si Ariel Henry se te yon premye minis avèk yon lejitimite, c'est-à-dire que dans un monde idéal, lè yon gouvènman etranje deside evakye yon pati de pèsonèl de yon anbasad, se yon kamouflè li ye pou la souveraineté de l'État. Sa vle di ke yo pa santi yo an sekirite lakay ou ankò, sa vle di ke ou pa diy pou resevwa yo. Ebyen, se siy tou ke gon bagay ke yo konnen ke nou pa konnen. Gon bagay ke yo konnen ke yo pa di nou. Sètadi ke yo ankò pli dezespere ke la popilasyon, e pou mwen menm, se le signal de la débandade. Antretan, jodi an, jan m te di l o debi, gen yon gwo rankont k ap fèt a Kingston, Jamayik, kote ke se caricom ki konvoke li. E jiska prezan, m pa gen enfòmasyon devan m la ki ta fè kwè ke gen Ayisyen k ap al patisipe nan reyinyon sa a. Men toujours est-il ke jiska maten an, laprès ayisyèn, prèske an jeneral, ap fè eko de yon multitude de propositions de sortie de crise. Alò ke, anfen, des propositions ke yo soumèt a caricom pou yo wè kiyès ki kapab vin nan tèt peyi an, quelle formule adopter, èske se, anfèt, èske se konsèy prezidansyèl, èske se yon kolèj prezidansyèl, oubyen èske se retounen avèk menm fòmil Ariel Henry kòm premye minis? Men fò n di tou ke nan ansanm de pwopozisyon ki fòmile yo, gen ladan yo tou ki mande, pa egzanp, fòk Ariel Henry rete, entre autres propositions. Lè n ap viv sa yo, alò ke ti pèp lan, jan moun yo konn di an, ou wè ke li pratikman abandone, e ou pa gen lenpresyon ke se bagay pa l vrèman k ap regle sou le plan politik. Ou lwen jeyografikman, men m kwè m oblije dakò avèk ou lè w di ou an Ayiti avec le cœur, pour ne pas dire être là mais près du cœur. Gen de bagay menm si w pa p wè li men w santi l. Kisa w santi nan pakèt galimatcha sa k ap fèt an Ayiti jodi an, pwofesè? Eben, premye sa m santi, se ke gen yon defo d'appréciation de la grandeur de ce peuple ke nèg sa yo ap dirije a. Y ap dirije Ayiti kòmsi nous étions 12 millions de barbecue, 12 millions de Ti Lapli, 12 millions de bouda chire, kote ke pa gen okenn prensip, pa gen okenn edikasyon, pa gen okenn vizyon de la vie. Alò ke n ap, nou gen an eritaj nan men nou, on gran pèp avèk on gran istwa, on pèp ki ne, jan nou t ap di sou talè a, sur des idéaux universels extrêmement nobles et élevés. Le problème, c'est que cet idéal, cet héritage est tombé entre des mains indignes, avèk de moun ki pral reprezante nou, on Ariel Henry ki pral reprezante nou o Kenya e ki pa menm kapab pale anglè a kòrèkteman, k ap teke mo devan on mikwo, k ap rann peyi a ridikil. On Ariel Henry ki ap dirije peyi a depi plis de 3 zan, prèske 3 zan jodi a, ki pa bay okenn rezilta e ki ap mande, k ap mande degi pou l rete jiskan 2025. Sètadi ke gon mank de dignité à la tête de l'État ki ba w le santiman ke finalman se etranje k ap deside pou nou. E jan w sot di l la, Wendel, jodi a la, gon reyinyon k ap fèt Kingston, kote Ameriken, Fransè, Alman, Japonè e tout lòt nasyon ki gen lajan nan men yo a ap reyini pou yo kapab pale de Ayiti dans le cadre du CARICOM. Men, pa gen pèsonn ki pou pale pou nou. Ou tout sa k ta kapab al pale pou nou yo, yo pral pale pou tèt yo. Ce sont des moun ki pral tcheke djòb, ce sont des moun ki pral defann leur bout d'os pou yo kapab kontinye a pwospere. Ce sont des moun ki, jodi a, yo te nan lopozisyon, demen, yo gon pòs o gouvèneman, y ap defann des intérêts ke yo te konn ap goumen kont yo le jour de la veille. Donk, gon pwoblèm d'indignité de la représentation nationale. E se poutèt sa ke si jodi a la, se a Kingston moun sa yo al chita pou yo pale, e nou konnen ke se pa premye fwa, nou konnen tou ke moun sa yo, lè m di moun, m vle di peyi, anfèt, sa yo, enstitisyon sa yo ki ap reyini pou pale de nou an, yo gen responsabilite yo nan sa k ap fèt la la. Paske depi omwen 2004 ke peyi sa a sou tutèl des casques bleus et de l'ONU, m pa kwè ke gon desizyon ki pran an Ayiti san ke se pa sa yo rele le Core Group ki veritableman deside l. Donk, si jodi a la, nou twouve nou lan sitiyasyon de pitimi san gadò, se ke moun ki te gen responsabilite pou te veye pitimi an, yo t ap dòmi, oubyen se petèt yo menm ki konplis nan sa k ap fèt la la. Se poutèt sa ke mwen menm, m pa gen okenn espwa poze sou sa k ap fèt Kingston an, e m pa gen okenn fòm d'illusion non pli de croire ke moun sa yo ta kapab reprezante la solution alors que ils sont une partie du problème. Men, bien entendu, étant donné que se yo menm ki an pozisyon de pouvwa, moun sa yo se 30 pour cent du budget de l'État, donk anyen pa kapab deside san yo. M kwè ke li trè enpòtan pou yo pran responsabilite yo, ke yo mete aklè kisa ki entansyon yo pou les jours à venir, paske lè w evakye yon anbasad, sa vle di ke ou pa gen okenn fòm de konfyans ankò avèk leta kote anbasad la te kreye, te etabli a. E si yo pa fè leta ayisyen konfyans, kisa yo genyen kòm dezyèm opsyon pou nou? Paske yo gen responsabilite yo lan kawo k ap fèt la la. Antouka mèsi la famille kòm toujou un maximum de commentaires un maximum de partage mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail pi aprè qu'est-ce qu'on dit à la prochaine.